Gwo nouvèl k ap domine aktyalite an nan peyi Dayiti, aprè revokasyon ansyen DG polis Normil Rameau, èske genyen espwa, medam e mesye, nan kesyon politik lan, nan kesyon domèn sekirite an, Ayiti an premye? Lapolis Nasyonal Dayiti, nou aprann, mennen operasyon, alò, lapolis fè entèvansyon nan zòn Kenskòf. Zòn sa a, depi sou Normil Rameau, se yon tèritwa ki pèdi. Nouvo DG polis ki la, ki se Vladimir Paraison, misye ki se yon konbatan, e tout moun estime Vladimir Paraison, si Vladimir Paraison pa bay rezilta, ebyen, nou mele. Gen anpil fòs ki sou teren an, nou gen Kenyan sou teren an, e nou genyen de mèsenè Leta ayisyen rekrite, espesyalman premye minis lan. Gen de dwòn k ap lage nan fyèf bandi ame de tanzantan. Men selon komisè Muscadin ki fè yon refleksyon, e nou souvan di sa, nou menm ekip Ayiti an premye, peyi Dayiti, kesyon ensekirite an, li bon pou nèg ki sou pouvwa yo. Nèg ki sou pouvwa yo ap fè tout sa yo konnen, yo kapab toujou lage dwòn, ti malere, ti malerèz, kèk ti bandi pye atè tonbe. Men vrè veritab chèf gang yo, yo p ap mouri fasil. Petèt Jimmy Cherizier alyas Barbecue, nèg yo ka asasine, nèg yo ka touye. Paske bandi ki la yo, se pou gouvènman tranzisyon an, tout egzistans li, se nèg ak zam ki fè. Dayè, se nèg ak zam yo ki bay pouvwa sa, lòske yo kouri dèyè Ariel Henry, Ariel Henry deyò deyò nèt, epi gouvèneman ameriken an, alepòk, ki te vle debarase dèyè Ariel Henry, ebyen, yo tou pwofite, e yo tou pwofite kenbe Ariel deyò avèk kesyon gang ki te pran plizyè kote, espas, e lapolis te demisyone. E nou vini avèk yon 9 nèg k ap banbile, k ap kraze lajan Leta, ki plen ti fanm agoch adwat, ti fanm yo pa t ka jwenn. Nou wè nèg e bab la, e misye kouri al marye, paske li alèz, nèg yo ap fè kòb, y ap mete ti fanm yo nan de seri de plas nan diplomasi ki pa gen nivo. Se konsa politik Ayiti an fèt. N ap fè yon politik tèt anba nan peyi Dayiti, e se politik sa a ki bay sa nou ye la, yon gwoup jèn gason n ap pwodui gang, olye ke nou pwodui de spòtif, de foutbolè nan katye popilè yo, de atis. Paske katye popilè nan anpil peyi, yo bay gwo atis, n ap pran nan Brezil, katye popilè yo, yo bay Vinicius Junior, yo bay Neymar, yo bay Adriano, yo bay tant d'autres gwo jwè foutbòl ki soti nan katye popilè sa yo, e jwè foutbòl sa yo, y ap fè milyon, y ap ede fanmi yo e peyi an benefisye kèk taks sou jwè foutbòl sa a, meri nan zòn yo, ebyen nèg sa yo tou yo fè sosyal pafwa. Ebyen, klas politik echèk total nan peyi Dayiti, e nèg yo kisa yo fè? Yo alimante vyolans lan pou kapab gen monopòl, e alò sektè prive a alimante vyolans lan, e nèg sa yo, yo gen monopòl e peyi an nan men yo, se yo ki pou fè biznis yo vle fèt ki pou fèt, nou pa wè etranje tankou alman, chinwa, e se sèl peyi nou pa gen chinwa ki gen gwo chèn restoran, nou pa gen bagay sa yo, nou se yon peyi tèt anba ki p ap mache avèk klas politik lan e ki la. Peyi an te pi bon, 10 000 fwa, 100 000 fwa pi bon sou Divalye, ke ou vle l, ke nou pa vle l, se reyalite, medam e mesye, edikasyon an te pi bon sou Divalye, peyi an te pi byen ap mache, peyi an te gen lame, te gen tout bagay ki pou fè yon peyi, sof ke te gen yon diktati fewòs. Tout moun te dwe rete nan wòl yo, menm jan Lachin ou pa ka di sa ou vle, Lawousi ou pa ka fè sa ou vle, se konsa peyi sa yo ap mache. Ebyen, nou sou wout la pou nou gen militè ameriken pou debake nan peyi Dayiti, medam e mesye. Militè sa yo ap nan 3 peyi nan Karayib lan, Ayiti pami 3 peyi sa yo pou vin konbat bandi ame. Se t avèk plezi nou te rejwenn ou pou nou te pataje ti refleksyon sou Ayiti an premye. Gen yon kandida ki mouri pa bal ame, ansyen kandida a la prezidans ki se alò, se yon ansyen kandida a la prezidans ki mouri jodi an, medam e mesye. Nou di mèsi a tout zanmi entènot Ayiti an premye yo.